Bonswa, bonswa, good evening, good evening, map fè videyo sa an 2 lang, paske m vle tout moun konprann sa map di a, kòman nou ye frè m yo, sè m yo, Red Apple pa bliye nou, se chak jou m leve, nou nan kè m map priye pou nou, ki toupatou an Amerik, an Ayiti, kote nou ye nan tout kote nan mond lan m toujou ap priye pou nou, paske se sa bib la di, m sonje nou, m pa wè moun ekri m, pa gen moun ki mande m kòman m ye, men nou la, wè. Nou la, m toujou ap priye pou nou. Sa nou fè? Jodi a la, m pa kontan. Si nou wè m un ti peu anlè, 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 se konsa m ye. Lè m pa kontan, m kenbe bagay la nan tèt mwen, li ban m tèt fè mal, li fè tansyon m monte. Tansyon m reyèlman wo la. Sa k fè sa? Moun ap pede ekri m, ap di m konsa ke, oh, Red Apple, apa m pa tande, ou pa gen nouvèl sou afè pastè Jackson avèk madanm ni Rita? Wi. Mwen li, mwen wè videyo a, mwen gen videyo a nan telefòn mwen. Mwen wè kote pastè Jackson ap denigre madanm ni. Èske se yon pastè li ye vre osinon se yon jwèt? Di m m pa konnen. Paske mwen m pa kwè ke pou moun ta di m ou pastè, menm lè w ta kenbe madanm ou nan enfidelite, pou ta di m ke pou kanpe pou mo sa yo m tande k ap sòti nan bouch pastè sa, èske pastè w ye vre? M pa ta kwè sa paske yo di les linges sales se lavent en famille. Si madanm ou kouche sou ou whatever sa l fè ou ta fè ou ta rele madanm ou nan chanm ou pa ta blasfème levanjil konsa. Ou blasfème levanjil. Pou m tande gwo betiz konsa nan bouch yon pastè epi m kwè ke mwen tande vwa yon timoun nan kote l te ye lè l ap fè videyo a. M pa konn si se pitit li, m pa konn ki timoun pou pastè ap lache gwo mo sal sa yo, bagay sa tèrib, li tèrib, li tèrib. Dènyeman la, e te pastè Billy ki t ap fè aktyalite nan kominote ayisyèn nan. Kounye a la se tanzantan w tande se yon pastè, se madanm pastè, se pastè k ap fè aktyalite, k ap blasfème levanjil. Bondye gen yon kal li gen pou l ban nou. L ap reyèlman di pou nou si nou pa mande Bondye padon. Kòm Bondye se yon Dye de padon, depi moun mande l padon, li toujou prèt pou l padone nou. Men sa n ap fè a li pa bon pou levanjil. E moun ki poko konvèti yo mezanmi, kisa n ap fè? Moun ki poko konvèti yo, kisa nou di yo? Li pa bèl! Ou kenbe madanm ou, ou kenbe mari w, ou rale l nan chanm, bat li, pran baton, fè sa w vle avè l. Men pa nan lari konsa, li pa bon pou levanjil. Epi sa m pa konprann y ap pede ekri m mande m si m pa tande, wi m tande, wi mwen wè l but li lèd, mwen gen videyo a mwen wè l men m pa konn si se vre men li lèd si se vre pou yon pastè pou bouch yon pastè ta sal konsa, bouch ou bezwen konsakre pastè, ou bezwen klowòs ou bezwen savon pou lave bouch ou paske pou gwo betiz sa m ap tande nan bouch ou a li pa bon pou li pa bon. Moun ki poko konvèti yo n ap di yo ke piga yo pran levanjil epi Bondye pa renmen sa moun k ap blasfeme levanjil. Ayisyen lè w fè yon videyo w ap pale bagay enpòtan w pa janm tande yo. Kote nou? Never hear from you. Where are you guys? It's not, it's terrible, it's bad for him to be doing that. It's not right. You know, for him to be like, you know, what about the other people, you know, who doesn't know God? What kind of example are you showing them? That's not right. You know, your wife is doing whatever she's doing, sleeping with another guy. You caught her, pull her in the room, go home and do whatever. You can do whatever in your room, in your house. Nobody outside need to know. It's not right. Li pa bon, mezanmi. Epi lè e bagay serye w ap regle w pa janm jwenn moun. Lè w fè videyo kote w ap montre pastè k ap denigre levanjil, k ap denigre madanm, madanm ap denigre pastè, ou jwenn anpil moun ki like videyo yo. Anpil moun subscribe, anpil moun pataje videyo a. Men lè se bagay serye w ap pale w pa janm jwenn moun fè l. M sot fè rechèch la, m wè depi 2012, 2010, 2012, gen plis ke 600 mil Ayisyen k ap viv an Amerik. Plis ke 600 mil depi 2010. Kote nou? Men moun yo kounya la yo gen pwoblèm, bagay tps sa a poko fini m wè n ap dòmi. Yo di w ke se pa lè dòmi nan zye w pou ranje kabann ou, se 6 mwa yo bay moun yo. An janvye nou pa konn sa k ap pase. So nou sipoze toujou ap travay, ap ranje afè nou. Kote bann US citizen yo, kote nou moun ki gen green card yo? Itilize tan nou pou nou regle yon bagay serye. Where are you guys? All of you who are American citizen, all of you who own a green card, all those American citizen, what you can do is write your Congress a letter about those Haitian who soon, you know, to be, I don't know what's gonna happen to them, but write the Congress in your county a letter to ask them, you know, to change the status of those Haitian that, you know. Mwen di nou konsa ke moun sa yo ki sitizen yo, kote nou, ekri kongrè nou, pou fè kongrè a konnen ke men lè, e pa lè dòmi nan zye nou, n ap ranje kabann. E pa kon janvye rive, lè fini kounye a pou tout tèt moun cho, nou pa konn si sa k ap pase. Ekri kongrè yo, di nou vle pou yo chanje stati frè nou, sè nou, paske li p ap bon. Se depi kounye a pa nan tripotay madan pastè. Pastè a pi byen pase nou a tout madanm ni wi. Ou pa tande konbyen kòb pastè madan pastè a di madanm ni ap fè 1500 dola pa semèn. Sa vle di fi sa a se yon fi ki byen chita. So nou menm ki rete nap pede pèdi tan nou, nap gade videyo. Lè w pa wè se yon bann moun ki pa gen anyen serye pou yo regle li menm a tout mari li. Pastè ap fè lajan nan legliz nan lakòlèt, li menm lap fè 1500 dola. M pa konn kisa lap fè but lap fè lajan. Ou konprann? Nou menm ann regle bagay ki serye. M sonje ke lè m te timoun nan high school nan New York, m te al mache sou Brooklyn Bridge, Manhattan Bridge, m pa fin sonje, Brooklyn Bridge m kwè. M pa fin sonje byen. Nou te ale, n al mache, nou t pran bridge la a pye. Se te premye fwa sa te fèt ann Amerik, nou te sekwe bridge la lè yo te di ke se Ayisyen ki te mennen sida nan peyi a. M te la. M sonje sa, m te mache, m te nan kolèj lè sa, m te al mache. So se menm jan nou sipoze mete tèt nou ansanm kounye a pou nou kòmanse ap rasanble, pou nou konnen kilè nou pral sekwe bridge la ankò, pou yo ka chanje stati Ayisyen yo, frè nou, sè nou yo. Ann regle bagay serye. An bagay madan Rita, ou pa wè fi a li pa gen anyen, l ap fè lajan, l ap okipe biznis li, 1500 dola nan dèyè l chak semèn. Pastè ap fè la kòlèt li menm, m pa konn konbyen fwa. Pastè Jackson, m te wè sou Facebook tou kote yo di ke li lopital. Ann regle bagay serye a tan nou. Lè nou tande videyo a, se yon videyo pou nou pataje l, like videyo a, voye l ba yon zanmi. Si gen 500 moun k ap tande videyo sa a, ou pataje l, ne pataje l, at least na ka mete tèt nou ansanm pou nou kòmanse ap travay pou an janvye, lè tps moun yo prèske fini, lè l rive a, e pa lè sa a pou n ap travay. E depi kounye a pou nou kòmanse met tèt nou ansanm, pou nou di anben oke chak jou se yon jou ki depase, chak jou se yon jou ki sòti. Every day is a different day. We need to stand up. I remember when I was in college, you know, when they said Haitian are the one that brought HIV in America. I remember we shook the bridge. I think it was 89 or 88. I don't recall exactly. So I was there. We shook the bridge. So it's now we need to be thinking how we're going to be shaking the bridge again so they can rethink about sending those Haitian back because time is flying, believe me. Time is flying. Tan ap avanse. Ann degaje nou fè sa nou gen pou nou fè. Let's do what we have to do. Rita, madan pastè a, li 1500 dola l ap fè, she's making $1500 a month, a week, I'm sorry, according to the video. That's what the husband said. She's making $1500 a week and he's making money at his church. So let's forget about them. Let's worry about important stuff. Come on. M fache, ou konprann bagay mwen la ap pale bagay serye, nou pa janm la pou nou kanpe pou nou ede lòt. Men lè se tripotay, lè se bagay fanm a fanm, gason a gason, pastè, nou tout la pou nou like video, pou nou, menm lè nou rayi m pa kè, but e bagay serye nou sipoze kòmanse regle l. Kounye a la, pataje video a, priye, e pa lè lè a rive kounye a la, paske nou pa konn kisa k dèyè tèt moun yo pou yo fè, e depi kounye a pou nou kòmanse travay. You know what I mean? Eske nou konn sa m vle di la? E bagay serye k ap pale. Like videyo a, pataje l, pale youn a lòt, ou menm sitou. I'm talking to you. If you are a citizen American, you need to be writing to your Congress. M ap pale avè w ou menm. Si w se American citizen, kòmanse ekri kongrè ou. To tell them that, you know, we're not gonna take any no, they don't need to be sending no Haitian back. Only if they are causing trouble in America. Si y ap fè dega an Amerik, y ap vòlè, y ap tiye, whatever, m konnen nou pa fè sa nou menm Ayisyen, nou respekte tèt nou. But si ta gen 2 ti grenn nan nou ki pa panse, ki pa gen levanjil, k ap fè sa k pa sa, m ke sa, m pa konnen sa se afè w a Letènèl. But, si w vin nan peyi a, w ap travay, w ap fè bagay serye, yo pa sipoze voye w back. They're not supposed to send you back if you working and doing things right. This video, the reason why I chose to do it in both languages is because I want you to listen. Don't tell me you didn't know. You need to be helping your brother and your sisters, your Haitian family. Don't just sit and worry about everything, everything, everything that's bad out there, you know? Pastor cheating, wife cheating, you know, they're making money, they got their lives. You know, now let's worry about helping each other. I remember I was there when they said that about Haitian or we brought HIV in the country. I was at the bridge. So now we need to be thinking how we gonna be all unite again so we can get something positive. Come on, Haitian, stop being selfish. Only worried about things that's not important in life. Madan pastè, pastè, li pa enpòtan. They got their own lives. And li kriminèl pou sa l fè a paske li avili madanm nan nan lari a. Sa se pa pou anyen non m di sa, li blasfème levanjil. Ou pa sipoze blasfème levanjil nan yon kondisyon parèy, ou te dwe pran madanm ou al nan chanm avè l pou redi zòrèy li, pou pale, pou fè sa k gen pou fèt la. But stop it! You guys need to stop! M renmen nou nan non Senyè a, I love you guys. Si nou wè m pale di e paske ke bagay la ap ravaje kè m. M renmen nou, m vle pou yo kòmanse travay, pale, kòmanse konnen kisa nou pral fè pou afè tps sa a k ap fini nan konbyen mwa yo ban nou l pou 6 mwa a. Jou yo se avanse y ap avanse. Pi bonè, pi granm maten. Lè m te timoun m t ap leve m toujou tande yo di e pa lè dòmi nan zye w ranje kabann ou. Ann kontinye mete tèt nou ansanm pou nou travay epi pou moun yo respekte nou epi lè lè a rive pa gen pou yo pa nan voye ankenn ayisyen tounen sèl si moun nan ap fè dega an Amerik ok. M renmen nou pataje videyo a like li Subscribe si nou pa konn kòman pou nou pataje gen lè w peze sou kote videyo a gen 3 ti bouton w peze sou li li make share share vle di pataje S-H-A-R-E pataje l pou moun subscribe subscribe la se subscribe li ekri pataje l subscribe love ekri m fè m konnen kisa nou sa k ap fèt sa k genyen èske nou aplike Eske kisa k komanse di paske lè yo ap avanse nou pa gen tan devan nou pi bonè se pi granm maten priye ede youn a lòt Red Apple renmen nou nan non Jezi humm bye I love you I love you I love you.